Rantre l tou, paske nou pa nan chan an. Bon, m salye laprès, m salye popilasyon kapwaz la. Jodi a, prezans mwen la nan garaj Travo Piblik, se pou mwen vin motive ekip la. Se yon gwo entèvansyon minis Travo Piblik, ministè Travo Piblik gen pou l fè nan Nò. Mwen vin pale avèk direktè depatmantal la. Mwen te vini, mwen envite lameri, mwen envite delegasyon, tout otorite lokal yo, paske mwen menm mwen vle yon sinèji ant Leta santral e kolektivite teritoryal. Mwen te gen direktè jeneral SMGRS la ki te sipoze akonpanye m, malerezman l pa gen tan antre. Se yon entèvansyon de kiraj nou gen pou nou fè nan tout vil Okap. Men jiskavan, m te vle atire atansyon popilasyon kapwaz la sou plizyè fè kòm minis travo piblik. Premye bagay mwen vle di ke konsekans vil la ap sibi la aktyèlman la, an aval, se yon pwoblèm ki ta sipoze abòde an amon pa ministè anviwònman, pa lameri, e anplis pou fatra yo pa SNGRS. Men malerezman, pwoblèm nan vin tonbe globalman sou do travo piblik. Poukisa m di se ministè anviwònman? Tretman basen vèsan pa sou kont travo piblik. M vle l antre nan tèt tout jounalis. Ranmase fatra pa sou kont travo piblik. Li sou kont meri SNGRS. Kiraj sou kont mwen. Se nòmal. Men lè meri ap akòde otorizasyon pou de konstwi, sa rele dwa daliman, nan tout mòn nan, konsekans lan se vil anba a k ap peye. E m vle nou konprann sa. Men kounye an nou ka poze tèt nou kesyon, poukisa l tonbe sou do travo piblik? Paske travo piblik se yon ekip ki genyen ekspètiz teknik avèk materyèl. Nou ta sipoze vini an relè a enstitisyon ke m site yo. Men malerezman tout chay la tonbe sou do nou. Mentnan, kisa nou ap fè nou menm kòm travo piblik? Nou pral batay pou nou kire tout ravin e tout kote ki gen salte nan vil la nan jou k ap vini. Nou jwenn sipò sa a spesyal nan men laprimati dirije pa premye minis son ekselans Alice Didier Fils-Aimé. Dosye sa a trete pa li menm menm. E se sa k fè mwen ba l, mwen vini la pou m vin lanse dosye sa a, ke li menm li pran a kè, paske l pa ta renmen sezon pluviöz lan rive pou yon katastwòf pou rive nan Nò, nan vil Okap. M vle abòde reyalite a. Men kòm nou se yon gouvèneman pwovizwa, ki pran yon ti tan tou kout pou n pase pouvwa a ba yon gouvèneman ki eli, Nou vle kòmanse atire atansyon gouvènman eli an pou n di l konsa ke pwoblèm ewozyon k ap pase nan santrevil yo se yon pwoblèm pou yo abòde an amon nan mòn nan. Men jiskavan ke n pase l ba gouvènman eli an, n ap mande minisipalite ki la kounye an la, fò l kòmanse bloke konstriksyon nan mòn yo. Fò l pa bay otorizasyon de konstwi nan mòn yo. Fò l kòmanse motive moun yo pou l di yo ke yo ap riske de bagay ki p ap bon pou yo. Gen de zòn, nou konn wè konbyen moun ki mouri lè gen lapli. Nou konn tande sa. Pa egzanp, gen yon ravin jis nan Tigwav, yo rele Ladig, ke m ap travay sou li aktyèlman la, k ap bay anpil pwoblèm. Nou genyen nan Pòtoprens, nou ka remake sa sou rezo a, genyen Kafou Rita k ap bay anpil pwoblèm, men pwoblèm nan pa pwoblèm Kafou Rita. Li se yon pwoblèm ki sòti depi Petyonvil, depi Kenskòf. Nan move tretman ke nou bay anviwònman nou. Gon lòt bagay m vle atire atansyon nou sou li. Vil Okap se yon vil pòtyè, yon vil touristik. Gen dèyè, gen de redevans moun yo peye. Pa egzanp, chak kamyon ki pote yon konntenè ki sot nan pò a, li peye yon frè a la meri di Cap. Chak machann ki sou twotwa a, CFPB, yo peye dè frè a la meri, a la meri di Cap Haïtien. Donk fò la meri itilize fon sa yo pou l adrese la pwoblematik de jesyon dè fatra nan vil la. Pou yo pa lage yo sou do travo piblik. Mwen vle nou konprann sa. Si frè sa yo pa sifizan, se pou l chita avèk moun ki nan transpòtasyon yo, pou li chita avèk machann yo, pou li chita avèk kolektivite a, pou l gade kòman l te kapab ogmante yo. Paske Okap ap sibi yon presyon demografik ke l potko prè pou li tou. Nou dwe konprann sa. Akoz de sitiyasyon densekirite ki genyen nan tout peyi a, nan kèlke zòn nan peyi a, Okap vin ap sibi yon presyon demografik. E presyon demografik sa, Okap poko prè pou li non plis. Donk, fò lameri an mete li pwoaktiv pou l adrese pwoblèm sa an pwofondè, pou l pa kite moun yo vin loje nenpòt kote. Donk, 1, m poze pwoblèm ewozyon an, mwen di tretman basen vèsan an pa sou kont ministè travo piblik. 2, m poze pwoblèm fatra a, mwen di pwoblèm jesyon fatra a, ramasaj fatra a pa sou kont travo piblik, li sou kont lameri SMGRS. Menm jan tou, mwen poze pwoblèm frè ke lameri ap touche yo tou, ke li menm fòk li adrese pwoblèm jesyon fatra avè l. Donk, paske se yon vil touristik, fò l konnen l gon vil touristik ki nan men l. Donk, si mwen poze tout pwoblèm sa yo, men, an un mot, mwen pa vle tou pou m di ke responsabilite ke travo piblik genyen pou li kire a, nou pa p fè l. Nou ap andose l e m vin anonse l jodi a, nan jodi a devan tout laprès pale, ekri, televize nan vil Okap, ke direksyon depatmantal la kòmanse mobilize tout materyèl li, nou gen reparasyon n ap fè, sa fè se nan garaj la m bay konferans lan. M vin verifye tout reparasyon yo ap fèt pou nou kòmanse avèk travay sa a nan le pli brèf posib. Donk se sa m te vle di jodi a. Pwochèn fwa m vini, se pou lansman an m ap vini. E lè m ap vini pou lansman an, nou tout pral konstate. E m ap mande laprès pou nou vijilan. Nan diskou, lè m t ap enstale, m te di m ap transparan. Se sa k fè, m pa kite moun vin ban m rapò. Mwen menm, mwen vini, m pale avè nou, m ban nou rapò. Mwen vin sou chantye yo menm. M konnen premye minis lan ap debloke an ka dirjans pou m fè yon travay. Mwen vin gade kisa direksyon depatmantal la kòmanse fè pou n fè preparasyon pou lè n lanse pou n kapab byen lanse. E m mande direksyon depatmantal pou l kreye yon sinèji avèk direksyon depatmantal Nòdès, direksyon depatmantal Sant pou n kolekte tout materyèl yo ki gen mwens ijans nan zòn sa yo, pou n pran tout materyèl sa yo pou n fè yon gwo entèvansyon nan vil Okap. E apre sa nou menm n a vin rele m pou n di m kòman nou jije entèvansyon an, èske nou satisfè, si nou pa satisfè, sa k merite korije l ap merite korije. Donk mwen remèsye laprès, epi m voye yon gwo kout chapo pou lapopilasyon kapwaz ki pral tande m, ki pral konprann mwen, ki pral konnen ke pwoblèm nan pa dirèkteman repoze sou do m, men kòm minis responsab, mwen la avè nou jodi a pou mwen anonse nou bagay sa. Mèsi. Ayibobo. Ok, mèsi mesye.